Bienvenue dans Monte Niveau, yon podcast pa Odorem k ap adrese l ak tout gason ki toujou ap chèche plis, aprann plis e amelyore mantalman e fizikman. Yo! Epizòd 16. Nou toujou ap poze m kesyon sa. Kòman pou m ka bliye ex mwen? Ex mwen ap domine m. Kòman pou m fè? Etc. Jodi a men m pral ba w 3 konsèy. Men, avan tou m ap di w, li nòmal men pou w ap panse avèk ex ou. Li nòmal pou w ap domine. Ban m di w, on moun antre nan vi w. Se nòmal, li te la, lè l sòti, fòk gon vid. Fò moun sa fè on enpak, swa li te negatif oubyen li te pozitif. Men, pa kite sa domine w pou w pa ka regle anyen avèk vi w. Fò w fè revanj ou, revanj ou de manyè pozitif, fò w fè siksè, fò w plis fokis sou tèt ou, fò w gon bagay w ap regle. Èske w konprann sa m di w lan? Menm si se pa ou ki koz, menm si se ou ki koz, fò w toujou ale de lavan. Ok men? Kidonk, li nòmal pou panse avèk moun nan. Men, sa k pa nòmal, se kite moun nan domine w nan yon pwen pou w pa ka regle afè w, nan yon pwen negatif. 3 konsèy sa yo men, n ap kòmanse a premye a. Se aksepte ripti lan. Ban m di w, pwen sa, li pi enpòtan pase tout bagay. Gen anpil moun ki toujou ap domine, yo pa renmen kòman relasyon yo fini, yo pa konn sa ki koz relasyon an tèmine, moun nan disparèt sou yo san okenn eksplikasyon. Sa rive tout moun, sa rive m tou. Èske w konprann? Men, fò w konnen pase a deja ret nan le pase. Ou pa bezwen al eseye fouye pou konn sa k pase, non. Moun nan just pa pale avè w, li pa ba w enpòtans. Èske w konprann? Pa al eseye bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa yo, se aksepte ripti lan menn. Premye bagay pou fè ki vrèman enpòtan se aksepte moun sa pa nan vi w ankò. Pa pede poze tèt ou kesyon, kisa m te ka fè ki t ap mye, poukisa l fè m sa, jan m bay anpil pou relasyon sa, non, di tèt ou konsa, kòman m pral fè pou m viv san moun sa? Kòman m pral fè, ki bagay m pral aplike pou m ka mete tèt mwen nan yon lòt nivo pou m pa bezwen moun sa nan vi m ankò? Prepare fiti w kounya. Prezan se li menm ki fiti w kounya. Prepare l. Sispann panse a sa ou te fè ki mal, a sa ou te fè pou byen pou moun sa, a di moun nan engra, non. Se aksepte moun sa pa nan vi w ankò. Aksepte ke ou pap tounen ankò. Jan m di w la, aksepte ripti la. Konnen moun sa pa nan vi w ankò. Konnen w pap retounen nan vi l ankò. Epi tou poze tèt ou kesyon, kounye a moun sa, se dans le passé, ok, m pran eksperyans mwen, gen de seri de bagay m pap fè ankò, moun sa brize kè m, kounye a kòman m pral fè pou m viv san moun sa? Tout ti abitid ou te genyen avèk moun sa yo, kounye a w pral ranplase l avèk lòt bagay. N ap pouswiv avèk nimewo 2. Estime de soi ou. Èske w konprann? Èske w fokis sou tèt ou? Èske w ap eseye fè nouvo bagay? Èske w pa chanje abitid ou? Sa yo vrèman enpòtan. Si ou toujou rete nan ansyen woutin ou, ou pa janm fè anyen pou evolye, ou ret toujou menm jan, menm jan ou te ye avèk moun nan tout tan, tout tan, ou toujou ap fè menm bagay yo. Kòman ou pral fè bliye moun sa? San ou pa fokis sou tèt ou, ou pa pran swen tèt ou, ok? Aprann yon nouvo bagay, chache yon pastan, chache yon pasyon, chanje woutin ou. Tout sa w te konn fè nan maten, fè l aprè midi, chanje tout bagay. Èske w konprann? Ou sipoze gen yon nouvèl vi, paske moun sa pa nan vi w ankò e l ap domine w, ou bezwen bliye l. Chanje tout ti abitid ou te gen lakay ou, pa bliye. Estime de soi, trè enpòtan men. Fokis sou tèt ou. Chache nouvo bagay pou fè, fokis sou pwojè w, sa w gen pou fè, pale avèk zanmi w, fanmi w. Kidonk pou pwen estime de soi a, chak jou m vle w fè yon nouvo bagay. M pa vle pou w rete w ap ranse, otomatikman ou p ap fè anyen, telefòn ou nan men w, moun sa pa nan vi w ankò, a kiyès ou pral panse? Avè l ou te konn tèks, avè l ou te konn pale, se nòmal pou w ap panse avè l. Si w pa ranplase abitid sa yo pa nouvo bagay chak jou, mwen m ba w defi sa, chak jou fòk ou gen bagay w ap fè, fòk ou gen bagay w ap fè. Ou pa ka tout tan rete konsa ap gade, w ap gaspiye tan w nan panse avèk yon moun, m pa konnen swa de manyè negatif ou pozitif, tandis se moun sa ki t ap fè vi l deja, moun sa byen pase w, epi tou ou menm ou pa avanse nan vi w. Chak jou menn, depi w leve, met kèk bagay nan lis ou pou w fè. Okipe w avèk tan w, tan w se pa w li ye, otomatikman ou p ap fè anyen, w ap panse ak tout bagay. Twazyèm bagay enpòtan menn, k ap pouswiv avèk bagay sa yo, se kreye yon nouvo chema. Ki rèv ou? Kisa w vle fè menn? M panse tout moun gon rèv kounya. Tout moun vle fè yon bagay avèk vi yo. Kisa w vle fè ki ka ede w? Pa bliye, ou ka fè tout afè w pou kò w, ou pa bezwen yon moun nan vi w. Èske w konprann? Tou dayè menn, otomatikman ou fokis sou tèt ou. W ap ogmante nivo lavi w, tankou la, w ap ogmante valè w, w ap jwenn yon moun pi bon ke moun sa. Nan tout sans, m pa bezwen konnen, otomatikman ou nan yon lòt nivo, gen nouvo moun k ap wè w. Se pi bon fyète, se fokis sou tèt ou, pou w ka jwenn yon lòt moun ki merite w. Si se te erè ki te fè relasyon w pa mache, travay sou tèt ou. Sa s on sòt de motivasyon pou w ka amelyore tèt ou, pou di, m ap amelyore tèt mwen pou yo konnen m gen valè, pou yo pa janm lèse m ankò. Aksepte ripti lan. Estime de soi, pran swen kò w nan tout sans, sante w, al fè spò, ok, pran swen kò w, renmen tèt ou, pran swen tèt ou tankou ou te paran pwòp tèt pa w. Chak lè ou leve nan kabann ou fòk ou gen bagay w ap fè, fòk ou ap travay sou objektif ou. Yo, se te Dorem, n ap wè demen pou yon lòt videyo. Bye bye.